Han, pou jan sè m nan t ap pase mizè jwenn yon ti mari, m byen kontan pou li. M ap di papi sa, mezanmi. E, nèg m nan pwoblèm. Granmoun nan konn gen rezon di e plas nan l wi ki fè kaka chen antre nan salon. Sa mennaj m nan pa wè kyèt lè yo ak nèg okay. Nèg la ap viv Lafrans nan li gen dyaspora. Okipe! Bon, men papi, bon, bay bèl nouvèl la. Cheri! Baby, m kontan pou sista cheri jwenn yon nèg Lafrans. Ki nèg Lafrans? E pa Jocelyn? Wi, chou. Ou wè tout moun rejte Jocelyn okay, li vini la nou pran. Non cheri, yo tèlman ap byen viv, chou. Lafrans, Jocelyn soti, non y ap byen viv la. Lafrans soti. Lafrans epi i advantis. I advantis epi i etidye ekonomi. Fon lòt kalkil pou sista nou ande. Fon lòt kalkil. An nou kite Jocelyn kokobey. Fon lòt kalkil. E cheri, tèlman wè y ap byen viv. Fon lòt kalkil, on lòt kalkil, on lòt kalkil. On lòt kalkil, on lòt kalkil. On lòt kalkil, fon lòt kalkil pou li. Ki lòt kalkil nan i fè la pou li, chou? De, de, twa mwa w ban m nouvèl a sista ou.